Salut à tous, Mèt Friendly Julien. Jodi a 27 jiyè 2026, m konnen gen anpil tansyon nan kominote a. Atann nou a plizyè videyo de mwen paske m gen plizyè website e tribinal ke m ap monitore, kèlkeswa sa k genyen, m ap fè videyo pou m update nou. M sou wout pou Tennessee, m ap Tennessee un peu plus tard jodi a. Sa m te vle di, videyo sa trè espesyal, li espesifik a yon gwoup de moun. Videyo sa m fè li pou moun ki gen aplikasyon rezidans pending. Si ou gon aplikasyon rezidans pending, e ke, sa vle di ki an kou, e ke ou pa yon immediate relative of a US citizen, sa vle di ke se pa yon pitit ou ki US citizen ki fè aplikasyon rezidans lan pou ou. Se pa yon mari, yon madanm ki US citizen ki fè aplikasyon rezidans lan pou ou. Se pa yon paran ki fè aplikasyon, ki US citizen ki fè aplikasyon an e ke ou menm ou te gen mwen de 21 an jodi a oubyen lè aplikasyon an te fèt. Si ou pa nan 3 kategori sa yo, e ke jodi 27 jiyè a, se kat travay TPS sèlman ke w te genyen pandan w ap tann rezidans ou a, pa travay, pa travay, pa kontinye travay, paske si w pa nan yonn nan 3 kategori sa yo, ou travay yon jou sèlman, w ap mete tèt ou nan pozisyon pou pèdi rezidans lan. Donk, si se mari w ki rezidan, ki aplike pou ou pou rezidans, se rezidan mari w ye oubyen madanm ou rezidan, pa travay, si se sou TPS ou t ap travay, pa travay, pa fè yon jou travay san otorizasyon. Si se frè w, sè w ki te fè aplikasyon rezidans lan pou ou, pa travay. Si papa w oubyen manman w fè aplikasyon rezidans lan pou ou, men ou te gen plis de 21 an lè aplikasyon an te fèt, pa travay paske ou pral mete w nan pozisyon pou pèdi rezidans lan. Videyo sa trè trè enpòtan pou moun ki nan sitiyasyon sa yo, tout lòt sitiyasyon depi w pa nan 3 premye kategori yo ke mwen te bay la. Dènye bagay m ap di nou, se ke nou konnen ke gen anpil moun k ap fè fo videyo sou mwen tou, ki pran ansyen videyo, yo mete dat aktyèl yo. M ap ban nou kèlke pointers. Si nou wè gen yon videyo ki soti, e ke anplis de mwen menm nou wè yon foto Donald Trump sou li, konnen ke se yon fake li ye. Si nou wè yon videyo ki soti de mwen menm, nou wè yon drapo ameriken ladan l, konnen ke se yon fake li ye. Si nou wè gon videyo de mwen menm ki soti, nou wè gon so DHS ladan l, konnen ke se yon fake li ye. Ok? Donk, tout videyo sa yo depi nou wè yo, m mande nou pou nou repòte yo paske se de moun k ap fè kominote a yon tò paske y ap bay move enfòmasyon pou yo ka fè views, pou yo fè ti kòb. Ok? Donk, se sa m gen pou le moman maten an la a. E moun ki nan Sid Florid yo, m ap nan NBC e tout jounen an, e nan Sid Florid, e kote m ap diskite sa k ap pase jodi a. Donk, nou mèt branche Chanèl 6 nan sid de la Florid pou nou wè e kòman m ap diskite avèk yo, paske la nou gen plis tan pou nou diskite ke nan ti videyo sa ke m fè a. E pa bliye, kèlkeswa kesyon imigrasyon, e nan tout 50 eta yo, aksidan machin, glise tonbe, chen mòde, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38. Salut à tous, Mèt Friendly Julien. Jodi a 27 jiyè 2026, m konnen gen anpil tansyon nan kominote a. Atann nou a plizyè videyo de mwen paske m gen plizyè website e tribinal ke m ap monitore, kèlkeswa sa k genyen, m ap fè videyo pou m update nou. M sou wout pou Tennessee, m ap Tennessee un peu plus tard jodi a. Sa m te vle di, videyo sa trè espesyal, li espesifik a yon gwoup de moun. Videyo sa m fè li pou moun ki gen aplikasyon rezidans pending. Si ou gon aplikasyon rezidans pending, e ke, sa vle di ki an kou, e ke ou pa yon immediate relative of a US citizen, sa vle di ke se pa yon pitit ou ki US citizen ki fè aplikasyon rezidans lan pou ou. Se pa yon mari, yon madanm ki US citizen ki fè aplikasyon rezidans lan pou ou. Se pa yon paran ki fè aplikasyon, ki US citizen ki fè aplikasyon an e ke ou menm ou te gen mwen de 21 an jodi a oubyen lè aplikasyon an te fèt. Si ou pa nan 3 kategori sa yo, e ke jodi 27 jiyè a, se kat travay TPS sèlman ke w te genyen pandan w ap tann rezidans ou a, pa travay, pa travay, pa kontinye travay, paske si w pa nan yonn nan twa kategori sa yo, ou travay yon jou sèlman, w ap mete tèt ou nan pozisyon pou pèdi rezidans lan. Donk, si se mari w ki rezidan, ki aplike pou ou pou rezidans, se rezidan mari w ye oubyen madanm ou rezidan, pa travay, si se sou TPS ou t ap travay, pa travay, pa fè yon jou travay san otorizasyon. Si se frè w, sè w ki te fè aplikasyon rezidans lan pou ou, pa travay. Si papa w oubyen manman w fè aplikasyon rezidans lan pou ou, men ou te gen plis de 21 an lè aplikasyon an te fèt, pa travay paske ou pral mete w nan pozisyon pou pèdi rezidans lan. Videyo sa trè trè enpòtan pou moun ki nan sitiyasyon sa yo, tout lòt sitiyasyon depi w pa nan twa premye kategori yo ke mwen te bay la. Dènye bagay m ap di nou, se ke nou konnen ke gen anpil moun k ap fè fo videyo sou mwen tou, ki pran ansyen videyo, yo mete dat aktyèl yo. M ap ban nou kèlke pointers. Si nou wè gen yon videyo ki soti, e ke anplis de mwen menm nou wè yon foto Donald Trump sou li, konnen ke se yon fake li ye. Si nou wè yon videyo ki soti de mwen menm, nou wè yon drapo ameriken ladan l, konnen ke se yon fake li ye. Si nou wè gon videyo de mwen menm ki soti, nou wè gon so DHS ladan l, konnen ke se yon fake li ye. Ok? Donk, tout videyo sa yo depi nou wè yo, m mande nou pou nou repòte yo paske se de moun k ap fè kominote a yon tò paske y ap bay move enfòmasyon pou yo ka fè views, pou yo fè ti kòb. Ok? Donk, se sa m gen pou le moman maten an la a. E moun ki nan Sid Florid yo, m ap nan NBC e tout jounen an, e nan Sid Florid, e kote m ap diskite sa k ap pase jodi a. Donk, nou mèt branche Chanèl 6 nan Sid de la Florid pou nou wè e kòman m ap diskite avèk yo, paske la nou gen plis tan pou nou diskite ke nan ti videyo sa ke m fè a. E pa bliye, kèlkeswa kesyon imigrasyon, e nan tout 50 eta yo, aksidan machin, glise tonbe, chen mòde, The Law Offices of Franly Julien, 305 290 38 38. Salut à tous, Mèt Franly Julien. Jodi a 27 jiyè 2026, m konnen gen anpil tansyon nan kominote a. Atann nou a plizyè videyo de mwen paske m gen plizyè website e tribinal ke m ap monitore, kèlkeswa sa k genyen, m ap fè videyo pou m update nou. M sou wout pou Tennessee, m ap Tennessee un peu plus tard jodi a. Sa m te vle di, videyo sa trè espesyal, li espesifik a yon gwoup de moun. Videyo sa m fè li pou moun ki gen aplikasyon rezidans pending. Si ou gon aplikasyon rezidans pending, e ke, sa vle di ki an kou, e ke ou pa yon immediate relative of a US citizen, sa vle di ke se pa yon pitit ou ki US citizen ki fè aplikasyon rezidans lan pou ou. Se pa yon mari, yon madanm ki US citizen ki fè aplikasyon rezidans lan pou ou. Se pa yon paran ki fè aplikasyon, ki US citizen ki fè aplikasyon an e ke ou menm ou te gen mwen de 21 an jodi a oubyen lè aplikasyon an te fèt. Si ou pa nan twa kategori sa yo, e ke jodi 27 jiyè a, se kat travay TPS sèlman ke w te genyen pandan w ap tann rezidans ou a, pa travay, pa travay, pa kontinye travay, paske si w pa nan yonn nan twa kategori sa yo, ou travay yon jou sèlman, w ap mete tèt ou nan pozisyon pou pèdi rezidans lan. Donk, si se mari w ki rezidan, ki aplike pou ou pou rezidans, se rezidan mari w ye oubyen madanm ou rezidan, pa travay, si se sou TPS ou t ap travay, pa travay, pa fè yon jou travay san otorizasyon. Si se frè w, sè w ki te fè aplikasyon rezidans lan pou ou, pa travay. Si papa w oubyen manman w fè aplikasyon rezidans lan pou ou, men ou te gen plis de 21 an lè aplikasyon an te fèt, pa travay paske ou pral mete w nan pozisyon pou pèdi rezidans lan. Videyo sa trè trè enpòtan pou moun ki nan sitiyasyon sa yo, tout lòt sitiyasyon depi w pa nan twa premye kategori yo ke mwen te bay la. Dènye bagay m ap di nou, se ke nou konnen ke gen anpil moun k ap fè fo videyo sou mwen tou, ki pran ansyen videyo, yo mete dat aktyèl yo. M ap ban nou kèlke pointers. Si nou wè gon videyo ki soti, e ke anplis de mwen menm nou wè yon foto Donald Trump sou li, konnen ke se yon fake li ye. Si nou wè yon videyo ki soti de mwen menm, nou wè yon drapo ameriken ladan l, konnen ke se yon fake li ye. Si nou wè gon videyo de mwen menm ki soti, nou wè gon so DHS ladan l, konnen ke se yon fake li ye. Ok? Donk, tout videyo sa yo, depi nou wè yo, m mande nou pou nou repòte yo, paske se de moun k ap fè kominote a yon tò, paske y ap bay move enfòmasyon pou yo ka fè views, pou yo fè ti kòb. Ok? Donk, se sa m gen pou le moman maten an la a. E moun ki nan Sid Florid yo, m ap nan NBC e tout jounen an, e nan Sid Florid, e kote m ap diskite sa k ap pase jodi a. Donk, nou mèt branche Channel 6 nan sid de la Florid pou nou wè e kòman m ap diskite avèk yo, paske la nou gen plis tan pou nou diskite ke nan ti videyo sa ke m fè a. E pa bliye, kèlkeswa kesyon imigrasyon, e nan tout 50 eta yo, aksidan machin, glise tonbe, chen mòde, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38. Salut à tous, Mèt Friendly Julien. Jodi a 27 jiyè 2026, m konnen gen anpil tansyon nan kominote a. Atann nou a plizyè videyo de mwen, paske m gen plizyè website e tribinal ke m ap monitore, kèlkeswa sa k genyen, m ap fè videyo pou m update nou. M sou wout pou Tennessee, m ap Tennessee un peu plus tard jodi a. Sa m te vle di, videyo sa trè espesyal, li espesifik a yon gwoup de moun. Videyo sa m fè li pou moun ki gen aplikasyon rezidans pending. Si ou gon aplikasyon rezidans pending, e ke, sa vle di ki an kou, e ke ou pa yon immediate relative of a US citizen, sa vle di ke se pa yon pitit ou ki US citizen ki fè aplikasyon rezidans lan pou ou. Se pa yon mari, yon madanm ki US citizen ki fè aplikasyon rezidans lan pou ou. Se pa yon paran ki fè aplikasyon, ki US citizen ki fè aplikasyon an, e ke ou menm ou te gen mwen de 21 an jodi a oubyen lè aplikasyon an te fèt. Si ou pa nan twa kategori sa yo, e ke jodi 27 jiyè a, se kat travay TPS sèlman ke w te genyen pandan w ap tann rezidans ou a, pa travay, pa travay, pa kontinye travay, paske si w pa nan yonn nan twa kategori sa yo, ou travay yon jou sèlman, w ap mete tèt ou nan pozisyon pou pèdi rezidans lan. Donk, si se mari w ki rezidan, ki aplike pou ou pou rezidans, se rezidan mari w ye oubyen madanm ou rezidan, pa travay, si se sou TPS ou t ap travay, pa travay, pa fè yon jou travay san otorizasyon. Si se frè w, sè w ki te fè aplikasyon rezidans lan pou ou, pa travay. Si papa w oubyen manman w fè aplikasyon rezidans lan pou ou, men ou te gen plis de 21 an lè aplikasyon an te fèt, pa travay, paske ou pral mete w nan pozisyon pou pèdi rezidans lan. Videyo sa trè trè enpòtan pou moun ki nan sitiyasyon sa yo, tout lòt sitiyasyon depi w pa nan twa premye kategori yo ke mwen te bay la. Dènye bagay m ap di nou, se ke nou konnen ke gen anpil moun k ap fè fo videyo sou mwen tou, ki pran ansyen videyo, yo mete dat aktyèl yo. M ap ban nou kèlke pointers. Si nou wè gon videyo ki soti, e ke anplis de mwen menm nou wè yon foto Donald Trump sou li, konnen ke se yon fake li ye. Si nou wè yon videyo ki soti de mwen menm, nou wè yon drapo ameriken ladan l, konnen ke se yon fake li ye. Si nou wè gon videyo de mwen menm ki soti, nou wè gon so DHS ladan l, konnen ke se yon fake li ye. Ok? Donk, tout videyo sa yo, depi nou wè yo, m mande nou pou nou repòte yo, paske se de moun k ap fè kominote a yon tò, paske y ap bay move enfòmasyon pou yo ka fè views, pou yo fè ti kòb. Ok? Donk, se sa m gen pou le moman maten an la a. E moun ki nan Sid Florid yo, m ap nan NBC e tout jounen an, e nan Sid Florid, e kote m ap diskite sa k ap pase jodi a. Donk, nou mèt branche Channel 6 nan sid de la Florid pou nou wè e kòman m ap diskite avèk yo, paske la nou gen plis tan pou nou diskite ke nan ti videyo sa ke m fè a. E pa bliye, kèlkeswa kesyon imigrasyon, e nan tout 50 eta yo, aksidan machin, glise tonbe, chen mòde, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38.